Moun, bonjou, mwen kontan pou m retwouve nou nan yon lòt videyo byen enteresan. Avan tou, m ap mande nou abòne sou chanèl la, like, envite zanmi nou vin gade, pataje videyo m yo, konsa n ap kapab jwenn plis videyo. Jodi an videyo m ap fè pou nou la, se yon videyo kote ke m ap montre nou kisa mwen pran le maten pou m pèdi grès nan vant mwen. Se trè trè senp e videyo sa a tou, sa m ap montre nou la, li ede nou tou pou nou debarase nou de tout dechè ki nan vant nou. Pafwa nou konn manje le swa, kòmsi nou gen dwa gon grangou, nou manje ta, epi nou pa fè dijestyon. Nan maten, vant nou rèd, nou pa ka, nou santi kòmsi nou jennen, nou anbarase, mes amours. Sa m ap eksplike nou an, li vrèman bon, li vrèman bon pou nou debarase nou de tout dechè ki nan vant nou. Lè nou leve le maten, avan nou soti, n ap pran yon tas dlo cho avèk vinaigre de cidre, sa ap ede nou pou nou debarase vant nou de tout dechè ki ladan l. Apre sa, nou kapab al manje. Mwen pa bezwen fè demonstrasyon, li trè trè senp, mwen sèlman pandan m ap pran l, paske se sòti m pral sòti, men m jis vle eksplike nou kisa ke mwen menm mwen konn fè le maten, jis pou m debarase m de tout dechè ki nan vant mwen, pou m debarase mwen de estoma m, de sa ki ladan l, paske gen anpil moun ki gen movèz alèn, se paske lè yo manje, yo pa fè dijestyon. Lè w pa fè dijestyon, lè sa, manje yo rete nan pawa yo, li bay pwoblèm, li konfiske, ou kapab santi pandan jounen an, se pa menm afè ou konn leve le maten, ou wè bouch ou kòmsi se pa menm jan li respire, se pa fòt ou. Se paske nou gen sa k rele movèz dijestyon. Alò, mwen konseye nou le maten, fòk nou debarase nou, bwè anpil dlo, pran ti dlo cho nou nan maten avan nou manje pou nou debarase nou de dechè sa yo. Konsa, nou kapab pase yon bòn jounen. Lè nou manje, lè sa a n ap kapab fè dijestyon pi byen. Alò, se pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ki trè trè senp. Mwen jis ap montre nou ki vinèg mwen itilize. Ou kapab remake avèk mwen. Se vinèg vino blanco. Se li mwen itilize. Donk, mwen konseye nou pran li le maten. Sa ap ede nou pou nou pèdi grès nan vant nou. E l ap ede nou debarase nou de dechè. Si nou te manje nan aswè, nou pa t fè yon bon dijestyon, vant nou rèd nan maten, nou kapab pran l. Nou p ap bay timoun piti l, paske timoun piti pa ladan l, men yon moun ki adilt, li kapab pran l. M ap di nou mèsi, pase bòn jounen, e m konseye nou le maten, n ap fè sa ansanm. Trè trè bon. Al eseye epi w ap ban m repons. Si w ansent, mwen pa konseye w fè l paske m pa konnen si l ap bon pou moun ansent. Paske tout moun ansent, gen de bagay ki ka bon pou yon moun nòmal, li p ap bon pou ou. Vrèman bon. Pase bòn jounen. Abonnez-vous. Envite zanmi w vin gade. Pataje videyo m yo. Konsa n ap kapab jwenn plis astuce. Ciao, à la prochaine.